Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Bouya serebral, kòman w ka fè konnen si w genyen bouya serebral oubyen sa n rele brain fog la? Tankou ou genyen fatig mantal, ou pran ti aksan w lè w ap fè manje souvan, tansyon w wo, ou gen strès, ou manje pistach, ou manke somèy, ou gen sa k rele fatig mantal, oubyen tou, ou se yon moun, ou gen pwoblèm konsantrasyon, lè ke yon moun ap pale ansanm avè w, ou konsantre w pou 2 a 3 minit, aprè sa ou pèdi, ou gentan byen lwen w ap panse avèk yon lòt bagay. Lè sa a, ou gen sa ki rele bouya serebral. Pa bliye, lè w manke somèy, pa bliye tou, dòmi lajounen pap janm ka ranplase dòmi lanwit. Bondye mete pou dòmi lanwit pou yon rezon. Lè w ap dòmi lanwit, kò w gen yon pakèt gwo travay l ap fè. Oke? Pistach, bagay sa yo kapab koz ou genyen bouya serebral lè w manje l twò souvan. Pa bliye tou, pa pouse kò a twòp, pa fè twòp bagay aleksè, lè sa a w ap vin genyen bouya serebral. Men sa w ap genyen bezwen pou kapab trete l. Bètrav, safran. W ap blende l, w ap bwè yon vè chak jou. Epi w ap wè konsantrasyon w ap vin nòmal, epi ou p ap gen bouya serebral. Kite yon like nan videyo a, pataje l epi abòne. N ap wè ankò nan yon lòt.